Gen yon pakèt bèl tradisyon nou te leve, nou te jwenn granmoun yo genyen. Tou natirèlman, nou jis leve avèk yo, nou grandi avèk yo, jis nou rive granmoun avèk yo. Nou jis wè nou pa ka detache avèk yo. Ou pa fouti wè fen ane a pral antre pou pa wè manman m ap chache tout kote t gen chadèk pou l fè gwo chodyè konfiti. E w toujou wè tout kokoye nan pye li ap rete rèk pou li fè bon jan kremas. Ebyen de mèm pou nou, li pa janm fasil pou yon fen ane ta pase pou nou pa fè bon jan kremas, bon jan konfiti. Mwen t ap renmen w di m nan yon kòmantè èske se konsa l te konn ye bò lakay ou e m t ap renmen w di m tou ane a ki kremas ou panse prepare pou fanmi an. Èske se kremas kokoye, èske se kremas grenadya e tout rès kremas ki gen yo m t ap renmen w ban m yon kòmantè. Jowè la la, tout engredyan kremas mwen yo te sanse prè jis pou m t kapab prepare bon jan kremas la. Pa ka ba w goute l jis pou wè kòman l gou, men m pa kache de di w, kremas mwen an gou e kremas mwen an la deja ap repoze la jis pou nou pase fen dane a ansanm mes chéris. Pa bliye Jezi ap retounen, like, pataje, m ap tann kòmantè nou pou n di m ki kremas n ap fè ane a. Bizou.